Gade foto sa yo byen. Toulè de pran an 1960. Agoch se Santo Domingo, adwat se Pòtoprens. Wi, gen yon epòk, se Ayiti ki te fè Dominiken reve. An 1960, prezidan Trujillo vizite Wanament pou la premyè fwa. Lè li rive, li di, Yon jou mwen ta renmen Santo Domingo vin tankou Wanament. Men, jodi a, 65 an apre, kisa ki chanje? N ap gade se Ayisyen pa bann e pa pakèt k ap kouri kont kamyon dominiken. Jodi a nou gen plis pase 105 mil etidyan ayisyen ki nan inivèsite Repiblik Dominikèn. Chak grenn peye ant 15 a 25 mil dola pou yon karyè de 4 an. Yon karyè medsin koute yon Ayisyen pa ane anviwon 186 mil dola sèlman pèyman pou inivèsite a. Sa vle di, inivèsite yo dominiken yo fè plis pase 22 milya dola pou yon karyè de 8 an selon nonb Ayisyen avèk chif sa yo sou do Ayisyen. Malgre sa, okenn nan yo pa ka travay, menm si yo gon diplòm, menm si yo legal, yo pa ka travay nan kenn enstitisyon dominiken. 25 avril 2025, Palman dominiken an vote yon lwa pou fè tout Ayisyen ki fin etidye ki gen diplòm retounen lakay yo. Si yo pa retounen, y ap depòte yo sou lechan tankou fatra, tankou mouch. Ayisyen se 98 pousan agrikilti Repiblik Dominikèn, yo se 97 pousan travayè call center, yo voye ant 20 pousan lajan transfè ki soti nan peyi letranje, 75 pousan touris Repiblik Dominikèn depann sou do Ayisyen. Men kijan yo trete yo? Yo trete yo tankou bèt, yo trete yo tankou vòlè, yo ekstòsone yo, yo vyole fanm yo, yo imilye yo, jiskaske yo rive touye yo pa bann e pa pakèt nan peyi vwazen an. M ap mande, lidè ayisyen yo, yo pa janm di anyen. Nou gen Fritz Jean ki se yon gran ekonomis, misye ekri yon liv ki rele Haïti, économie de violence. M ap mande misye èske l avèg? Èske l pa janm wè Ayisyen k ap gaspiye milya de dola? Èske l pa ka fè Ayisyen sa yo vin depanse kòb sa a isit, piske l se yon gran ekonomis? Èske l pa wè timoun k ap dòmi sou plas dominiken ap rale yo nan kòlèt tankou vòlè, timoun minè, kote tout peyi dan lemond yo respekte dwa timoun? Èske l pa wè fanm ayisyen gwo vant y ap depòte, y ap imilye, y ap touye, ti bebe blanch y ap met nan bis pou yo depòte yo tounen lakay? Ou pa wè kantite de lajan ayisyen ap gaspiye nan real estate? Èske w pa janm wè kantite de milyon ayisyen ap depanse? Èske ou menm ki ekonomis, èske w avèg? Oubyen se paske w te nan lekòl kongreganis ki fè yo lave sèvo w, yo fè w pa ayisyen, yo dezayisyanize w, yo dezimanize w? M ap di w, menm si yo ta dezayisyanize w, men w rete ti moso imanite. Yo fòmate lespri anpil nan nou nan lekòl relijye, lekòl blan, lekòl konplis, lekòl ki touye konsyans ayisyen. 20 pi bon lekòl ki ann Ayiti, prèske tout se lekòl kongreganis. Se pa yon aza, se yon sistèm, yon sistèm pou kontwole lespri moun k ap kontwole pèp la. Lekòl kongreganis kontwole lespri lidè yo, lidè yo kontwole lespri pèp la atravè legliz. Se sa k fè w wè, menm si Ayiti se yon peyi layik, anvan yo fè nenpòt bagay, yo antre anndan yon legliz katolik. Konklizyon, lènmi Ayiti se legliz k ap fòmate jèn lidè pou dezimanize nou, pou dezoryante nou, pou vann nanm nou.